yon seri de Parlons de Business. Mwen se Feradi Joseph. Si w poko konn sa Parlons de Business ye, Parlons de Business se yon seri ki la ki pou ede jèn yo ki ta renmen antre nan mond antrepreneryal la oubyen ki gen biznis yo, ki ta renmen itilize lòt estrateji pou biznis yo, oubyen jèn ki ta renmen plis konnen avèk plis enfòmasyon kisa biznis ye e kisa li gen ladan l. Donk, si w ta renmen jwenn plis videyo de Parlons de Business, follow paj mwen an, like, kòmante konesans ou, epi pataje avèk zanmi w. Mwen te mete sou story Instagram mwen an, ki sijè nou ta renmen mwen pale nan pwochen videyo Parlons de Business mwen an. Mwen te jwenn yon kesyon ki te trè enteresan ki se avantaj avèk dezavantaj ki genyen lè w lanse biznis ou avèk plizyè moun. Moun ki te poze kesyon sa se Mister Lee Photography. Donk, n ap wè paj li an la. Follow li, pa ezite follow li, ankouraje l, kòmante, epi menm mande l fè foto pou nou. Donk, jodi a nou pral debat sou sijè sa ki se avantaj avèk dezavantaj lè w lanse biznis ou a plizyè moun. Sa ki pi enpòtan lè w ap kòmanse yon biznis se gade ki kalite moun w ap mete nan biznis ou olye de kantite moun. M ap di nou nan biznis pa gen zanmitay. Se pa poutèt entèl zanmi w ki fè w ap mete l nan biznis ou, men se poutèt li gen potansyèl. Avantaj ki genyen lè ou mete plizyè moun nan biznis ou, ou vin gen plis kreyativite, plis moun k ap reflechi pou on grenn bagay. Donk, moun vrèman diferan nan kreyativite yo e gen de eksperyans ke yo fè ke w poko fè ki te ka ede w pi devan nan biznis ou. Gen de pwoblèm ou te ka ap konfwonte nan biznis ou e se yo menm ki ede w jwenn yon pòt de sòti nan pwoblèm sa. Donk se youn nan avantaj ki gen lè w ap travay avèk plizyè moun. Dezavantaj ki vin genyen se ke ou vin ap ralanti nan reyalizasyon pwojè w. Lè w ap travay avèk plizyè moun, fòk ou toujou motive yo antanke lidè, antanke mèt biznis. Ou sipoze motive yo, fè reyinyon, mete de restriksyon ke yo dwe respekte. Pa sipoze gen tolerans tou nan biznis. Si ou wè yon moun ap fè nenpòt bagay avèk biznis ou, swa ou mete l deyò, swa ou pale avè l. Li difisil pou ou lè w jèn pou moun pran w oserye. Sa se youn nan bagay. Premye bagay pou fè se respekte biznis ou, respekte tèt ou e pran travay ou oserye. Si w pa pran travay ou oserye, yo p ap pran l oserye tou. Avèk kesyon de kowonaviris sa, silvouplè, toujou lave men nou de tanzantan. Pa kole a moun, bwè vitamin C nou, bwè te jenjanm nou, pran anpil prekosyon. Si w ta renmen ajoute nan avantaj avèk dezavantaj lè w ap lanse biznis ou avèk plizyè moun, pa ezite kòmante paske nou youn ap ede lòt. Mèsi dèske w te gade videyo sa, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt seri de Parlons de Business.